N ap salye moun Miami, n ap salye moun lakou New York, n ap salye moun Ayiti, espesyalman Kap Ayisyen. Nou gen TBR Films ki toupatou. Nou Miami, nou New York City, nou Kap Ayisyen. Aswè a la nou pral gen chans pou nou kapab viv de atis ayisyen nan lakou Bahamas, kote ke yo pral jwe demen si Dye vle, ki se Lucky G ansanm avèk Izolan. Nou pral gen chans pou nou kapab wè kòman nèg yo ap bouje avèk rap kreyòl la. Izolan, sa k ap fèt? Men kòman w ap bouje nan rap kreyòl la? Men ta renmen w esplike nou kòman w ap bouje nan rap kreyòl la. Paske se yon bèl inisyativ men, kote ke nou rankontre Izolan nan lakou Bahamas, ou konprann sa m di w, n ap fè ti pale ak Izolan pou l kapab esplike nou kòman un peu de rap kreyòl la isi. Ok? Deja ou konnen men, nou la, nou la, n ap travay, n ap frape. M salye tout Ayisyen k ap viv nan Bahamas. Ou konnen sa la tou, n ap filme pwogram nan. Epi, e sa tou menm m ap la, m ap wè nouvo talan gen bò isi yo. Se konsa m ap bay nèg yo kenbe la, pa lage. Ann frape pi fò pou hip hop kreyòl la entènasyonal. Pa rive wo, ou konprann sa m di w la? Epi Izolan, monchè, nou kontan wè w. Nou kontan tou, men nou kontan. Pa gen danje, man. Ou konnen jodi a m gen yon videyo ki sòti, yon nouvo videyo. Ok, ok. Mizik la rele Ou pa anyen nan zòn nan. M ap envite moun yo swiv videyo a sou YouTube, Izolan Officiel YouTube. E pa bliye m ap di fanatik yo kontinye follow Izolan sou Instagram, Izolan Officiel, Snapchat, Izolan Officiel, epi YouTube mwen se Izolan Officiel. Al gade bagay yo. Men fanatik yo, nou gen J-Blake ansanm avè nou aswè a la. Nou pral fè yon ti pale avèk J-Blake, ou wè sa m di w la, ou wè se yon gwo atis tou, ou wè sa m di w la. Paske se yon nèg k ap fè anpil efò nan rap la, ou konprann sa m di w la. Ebyen J-Blake, kòman bagay yo ye menm? Kòman nèg ap bouje la? Monchè, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, m ap salye TBR Film. Yeah, TBR Film, respè pou nou tout, ou konprann. Nou la, n ap fè bagay yo. Ok, ok. Men se ki konsèy, kòm Izo sot pote yon konsèy pou jèn nan lakou Bahamas k ap fè anpil travay nan rap kreyòl la, ou menm se ki konsèy ou menm tou ap pote pou yo tou? Monchè, yo, sa Izo di an, apeprè menm bagay la m ka di an. Pou nèg yo kenbe, pa dekouraje, ou konprann sa m di w lan. Because teren an vyèj, man. Teren an vyèj, epi pa gen anpil atis vrèman k ap bagay. Imajine w, se pa la m vini pou m konn de twa atis k ap fè rap kreyòl ki Bahamas, m ap konnen yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Fò nèg yo travay, man. Fò nèg yo eseye pèse tou sou mache ayisyèn nan anba. Yo, ba yo anba l ye, ou konprann? Ok, ok. Ebyen, ok, se vre. Bon, ok, se sa k fè nou menm nan Bòs Jounen, depi Kap Ayisyen, nou p ap dekouraje, ou konprann? M ap pwofite okazyon pou m salye Young Lidio, Dobby X, F Kelly, ou konprann sa m di w la, epi ou konnen, e se konsèy sa a J-Bleck li menm li pote pou tout atis k ap fè efò o nivo rap kreyòl la, ou konprann sa m di w la, pa dekouraje, ou konprann, paske wout la long, men kanmenm mesye fò n rive, ou konprann sa m di w la, respè. Antouka, anpil respè man.